Glwa a Dye. Nou menm moun fanmi Jakòb yo, men sa Senyè a ap di nou koulye a, li menm ki te kreye nou an, nou menm moun Izrayèl yo, men sa l ap di nou, li menm ki te fè nou ak men li. Nou pa bezwen pè anyen. M ap toujou pwoteje nou. Se mwen menm ki te ban nou non nou pote a. Se pou mwen nou ye. Lè n ap pase sou lanmè, m ap kanpe la avèk nou. Lè n ap janbe gwo dlo, dlo a p ap pote nou ale. Lè n ap mache nan mitan dife, dife a p ap boule nou, flanm dife a p ap fè nou anyen. Nou salye chak byenneme e chak zanmi e chak konpatriyòt e chak abòne nou yo. Maten an nou salye w ankò nan grenn videyo sa a. Bondye prete nou lavi e nou leve nan yon premye mwa, yon premye jou, yon premye mwa, yon dezyèm mwa nan lane 2022. Bondye fè nou gras e n ap espire. Fòk nou di w kouche se yon abitid, men leve se yon gras chak fwa. E nou leve, nou bay Bondye glwa pou sa paske e li renouvle yon kontra pou nou, pou nou kapab leve maten an. Petèt se nan travay ou pral tande videyo sa, petèt m pa konnen kote ou pral tande l nan biznis. E nou ankouraje w e sèvi Bondye. Sèvi Bondye paske e pami sila yo ki te dwe pase, pami sila yo ki pase, pami sila yo ki nan prizon, petèt ou pa yonn nan yo, mwen menm mwen pa yonn nan yo. E pami sila yo ki tonbe, e m pa yonn nan yo, ou pa yonn nan yo, nou bay Bondye glwa pou sa paske l t ap pwoteje nou. E nou toujou mande w sèvis sa a, nou toujou di w pataje pawòl sa yo avèk kèk zanmi. Pa bliye w toujou sou chanèl lapriyè a. Chanèl sa ap grandi jiskaske nou rive yon degre kote w kapab e tande nou e vivaman, kote w pral tande nou, petèt ke w ka wè nou. E se yon chanèl k ap grandi. Nou envite w e pataje l. Pataje l si tout fwa ou tonbe sou videyo sa, pataje l. E w ap fè yon bon travay. Bondye p ap manke pa beni w pou sa. E maten an nou vini pou nou kapab pataje avèk ou. E grenn pawòl sa nou twouve nan Ezayi 43, e vèsè premye e vèsè 2. Kisa l di? Li di, moun fanmi Jakòb yo, Senyè a pale avèk yo pou di yo, e men kiyès yo ye, e men ki moun li ye tou. E Bondye di, Se mwen menm ki kreyatè nou, se mwen ki te kreye nou. E non nou genyen an, se pa papa nou ni manman nou ki ban nou l, men pito se mwen menm ki ban nou non nou genyen. E kèk fwa ou konn wè yon timoun ap viv, gen moun ki di, e paran pwoteje timoun nan. Wi, sètènman se vre, pwoteje timoun nan, ba l manje, ba l bwè. Men gen yon seri de bagay ke l pa ka pwoteje timoun nan ladan l. Plis ke tan, paran an se pote l pote timoun nan e gen bagay ke l pa ka fè pou li. Non timoun nan pa soti de ou. Li soti de Bondye. Se sa k fè chak non ou wè yon moun genyen, li soti dirèkteman e nan Bondye. Gen moun ki konn bay timoun li pote non dyab tou. Sa se si. Men Bondye konn chanje non sa yo. Li di a pèp Izrayèl la, E jan m wè nou ye la a, nou pa bezwen pè. Chonje mwen menm kòm yon kreyatè. Li di nan vèsè premye a, Se mwen menm k ap pwoteje nou. Se mwen menm ki ban nou non nou pote a. Se pou mwen nou ye. Se pou chonje sa maten an pandan n ap pale avèk ou la. E se sa k fè tit videyo nou maten an, nou vini pou nou di w avan tout bagay, Chonje gon kreyatè divin ki kreye w. Malgre mwen avè w nou pa vle rekonèt sa paske depi dan la kreyasyon Bondye te mete nou reskonsab limanite sa koz nou pa respekte Bondye pou sa. Men gon kreyatè, gon kreyatè ki te kreye w, gon kreyatè ki te fè w. Se sa k fè maten an pandan w ap tande m la, E nou ap viv nan yon moman de boulvès kote tout moun boulvèse, tout moun toumante, en tout moun pa konn sa pou yo fè. Sitou avèk revolisyon e kote pandemi ap frape e sitou peyi nou Ayiti pa janm sispann frape pa tranbleman de tè, pa inondasyon, pa dife, tout sòt kalite de bagay. Men malgre sa Bondye gen pitit li anndan peyi sa l pwoteje. Nan mitan tout katastwòf sa yo, gen moun li pwoteje, gen moun li kache anba tout katastwòf yo. Li di pèp Izrayèl la, Lè n ap pase nan mitan gwo dlo, lè n ap pase nan mitan dife, nou pa bezwen pè. E m ap kanpe la avèk nou. E ou chonje sa k te pase an 2010? 2010, tranblemanndetè te pase, te kraze sitou Pòtoprens. E gen plizyè moun ki te efondre, plizyè dè milye moun. Epi anndan dè milye moun sa yo ki te efondre a, gen moun ki sove. Gen moun ki fè konbyen de jou anba dekonm. Gen moun ki menm arive fè mwa anba dekonm paske yo anba pwoteksyon Bondye. Anba ki pwoteksyon w ye maten an? Petèt pandan m ap pale la, gen yon moun, petèt ou ta yon kote, yon bòkò te ba w mouchwa, li te di w konsa, bon, e mouchwa sa a, l ap ba w pwoteksyon. Se pa vre non. Moun ki te kreye w la, se li ki ka pwoteje w. Papa w, manman w, li rele Jezikri de Nazarèt ki te vin sou latè a, pou te bay lavi pou lèzòm te kapab sòti nan peche. E sa k fè nan vèsè avanse yo, arive nan vèsè 3, e Senyè a di, Paske mwen menm, Senyè a, Bondye nou an, se mwen ki Bondye pèp Izrayèl la, yon Bondye apa. Se mwen menm k ap delivre nou. Men bèl pawòl ke l di maten an pou kapte. Li di, Pou m te ka delivre nou, mwen te bay peyi Lejip, peyi Letyopi, ansanm ak peyi Seba nan plas nou. Ou konnen lè w kouche pou leve maten, Bondye oblije pase kèk moun nan plas ou. Malgre menm pandan w leve ou soti ou pran lari ou pa menm di Bondye mèsi. Gen moun ki gen tandans a pase tout jounen an wi sanl pa di Bondye mèsi. Hein? Gen moun ki ka pran tout tan l wi, l ap travay, li pase tout tan l nan travay wi. Li pase tout tan l wi nan komès la, li pase tout tan l wi ap travay ak yon patwon, li pa janm mete ni yon segond apa pou l di Bondye mèsi non. W ap fè tèt ou dimal. Yon moun ki pa chwazi sèvi Bondye, li fè tèt li anpil tò. Hein? Se lavi w ap peri lè w pa vle sèvi Bondye. Paske lavi w se nan men Bondye l ye. Hein? Se li k ba w lavi. Se li k ka sove w. Li di pèp Izrayèl la, pou m te ka sove nou, men kantite moun m pase nan plas nou. Nou chonje sa k te pase nan Egzòd chapit 12, lè pou pèp la te soti an kaptivite, li te oblije pran tout premye pitit moun peyi Lejip te genyen yo, paske wa a pa t vle kite yo ale. Enben, pami yonn nan 10 plè ke l te frape, se yonn. Jou sware sa a, tout pèp Izrayèl la te pwoteje. Malgre Labib di zanj lanmò a t ap mache frape tout pòt kay tout moun, chak kote l rantre, l pran moun, chak kote l rantre, li mete yon kadav, chak kote l rantre, l mete yon mò. Epi, li travèse kay ou. Hein? Yè swa menm, wi. Hein, pandan w ap tande m la, e zanj lanmò a te pase tou pre w, li pase tou pre kay ou. Li kite w. Nan aksidan an, gon moun ki te chita bò kote w, li mouri. Nan tanpèt la, gon moun ki chita bò kote w, li oblije mouri. Men poukisa ou menm ou pa mouri? Se paske moun ki te fè w la pwoteje w. Li rele Letènèl dèzame, le gran kreyatè divin. Li rele le gran wa dè wa, chèf siprèm. Yo rele l Jewova Jire. Maten an, èske w chonje gen yon kreyatè k ap domine lemond? Enben, kreyatè sa voye di w maten an, gade, ou wè tout sa k ap pase nan mond lan? Ou wè tout sa syantifik yo ap fè, ou wè sa tout sa de gran òm ki gen lajan, ou wè tout sa politik ap fè, ou wè tout sa dyab la ap fè an Ayiti. Bondye gen yon pèp an Ayiti. Bondye gen yon nasyon tou an Ayiti. Politisyen yo fin ak peyi a. Yo kraze peyi a. Men, gon Bondye divin, gon Bondye vivan, gon Bondye reyèl. Chonje Bondye sa k te ba w non. Chonje Bondye sa k te kreye w, chonje Bondye sa k te fè w. Li di nan Sòm 34, vèsè 18, li di, Mwen kanpe bò kote moun ki dekouraje yo, moun ki pèdi espwa yo, moun ki pa gen espwa ankò. E pou m ba yo espwa, pou m pwoteje yo. Hein? Pandan w ap dòmi, Bondye pwoteje w. Nou chonje sa k te pase prezidan nou, prezidan peyi nou, pa lontan, ane dènyè, nan mwa jiyè. Yo rantre lakay li, yo asasine l. Men difisil ou menm pou yo asasine w paske w gon moun k ap veye w si mèt la pa bay lòd. Pliske tan w kwè nan li, pliske tan se li w ap adore, pliske tan li chwazi w kòm pitit li, pliske tan li bay moun nan plas ou. Gen moun k ap tonbe nan plas ou. Se sa k fè moun pa atake pitit Bondye. Nou vin di w sa maten an, moun pa atake pitit Bondye. Si w on moun ap atake pitit Bondye, se tèt li l ap pèdi. Nan vèsè 7, e li di se pèp mwen nou ye, se mwen menm ki kreye yo pou yo ka sèvi m. yon lwanj pou non m. Se mwen menm ki te fè yo, se mwen menm, se nan mwen yo sòti. Gen moun ki panse maten an se dyab la ki te kreye yo, se sa k fè se dyab la y ap bay glwa. Bondye te kreye w pou te ka fè lwanj li. Bondye te kreye w kòm solèy la pou ka klere pou li sou latè. E sa k fè l di e nan Matye 5 apati de vèsè 13, li di nou se limyè pou moun sou latè. Kretyen yo se limyè, e sa k fè li di yo pa ka limen yon lanp pou yo mete l anba yon mamit. Se sou yon etajè pou yo mete l pou l ka kreye tout, pou l ka klere tout kò kay la. Maten an ou dwe klere lemond. Ou menm ki pral tande videyo sa. Maten an nou vin di w, gon kreyatè, gon mèt, gon sovè. Se li ki te ba w non. Èske w chonje kreyatè sa? Si w chonje l maten an kontinye sèvi l, kontinye adore l. Menm si w te wè tout bagay ap pase, menm si lemond ap chavire, menm si lemond ap pèdi, menm si tout bagay ap enfondre, menm si inondasyon, menm si moun nan fanmi yo ap fini. Gen fanmi ki pa janm sispann gen mò chak mwa, chak 2 mwa gon mò. Men malgre w nan fanmi sa ou pap ka pase, ou pap ka pase san mèt la pa bay lòd. Paske se li ki te ba w non w pote a. Nou pral priye maten an, pa bliye chanèl priyè a, chak fwa nou pase n ap priye, n ap kite 2 mo priyè. Chonje moun ki te fè w la tande. Li rele Bondye vivan, Letènèl dèzame, le gran chèf dè chèf. Nan Som 136, David di, Dye dè dye. Gon pakèt lòt dye moun ap sèvi, men li se Dye sou tout tèt tout dye sa yo a. Ret yon kote moun pa ka rive. Glwa a Dye, se sèl pitit la k rive la. Paske pitit la ki t avè l, se sèl li k rive la. Nou pral priye maten an. Chonje Bondye sa a. Depi w chonje l sèlman, w deja anba kouvèti a, w deja kache pandan jounen an, w deja kache pou tout rès ane a. Jodi a se premye jou nan mwa fevriye a, ou gentan ap pase nan 2 mwa nan ane 2022. Gen moun ki p ap fin wè l, men ou menm w ap wè l paske w kache anba Mèt la. Gloire à Dieu. Dieu Tout-Puissant, mèsi Seyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon w. Mèsi pou fidelite w Seyè, paske w vivan. Mèsi Seyè paske se ou k ban nou non nou pote a. Se ou Seyè Dye ki te fè nou ak men w. Se sa k fè Seyè, gen moun ou bay nan plas nou. E Seyè Dye w ap kontinye pase moun nan plas nou. Tan w vle nou fè sou tè a, se li n ap fè. Seyè Dye, paske w te kreye nou pou nou sèvi w. Ede nou sèvi w, Seyè Dye. Ede nou a mete pawòl sa an aplikasyon. Ede nou a mete l nan kè nou. Chak abòne nou yo k ap tande yo, Seyè Dye, delivre yo, fè yo pratike pawòl la, Seyè Dye, Papa, pou yo mache san pè, paske n ap viv nan yon tan de perèz, Seyè Dye. Sa y ap di de maladi k ap pase nan mond sa, sa y ap di, Seyè Dye, jan latè pral vire, sa syantifik yo ap di, Seyè Dye, yo jis ap di, Seyè Dye, yon wòch dan lespas, Seyè Dye, ki pral tonbe, k ap kraze yon mwatye latè. Men Seyè, se ou k genyen syèl la ak tè a plase nan men w. Se sa k fè lanmè a pa ka deplase kote l ye a, lalin nan pa ka deplase, solèy la, Seyè Dye, pa ka deplase nan kilomèt kote w mete l la, li pa ka deplase, Seyè, paske nou kache anba zèl ou. Ede nou a konnen, Seyè Dye. Papa, ou se kreyatè divin, Seyè Dye. Danyèl te konnen sa, Seyè Dye, l te mache san pè, Seyè Dye, Papa. Apot Pòl te konnen sa, Jan te konn sa, Seyè. Papa, yo te mache san pè, Seyè Dye. Abraram te konnen sa, Jakòb te konnen sa, Seyè. Papa, yo te mache san pè, Seyè Dye. Moyiz, Seyè Dye, te mache san pè, Seyè Dye, Papa. O Seyè, Papa, se pou chak moun k ap tande nou, se pou chak abòne nou yo beni, se pou lemond antye beni, se pou nasyon ayisyen an beni, nenpòt kote yo twouve yo nan kat kwen latè. Seyè Dye Papa, se pou moun YouTube yo beni, se pou moun Facebook yo beni, se pou chak moun ki nan rezo sosyo yo beni, se pou chak pastè yo beni, se pou chak evanjelis yo beni, se pou chak dam misyonè yo beni, se pou chak, Seyè Dye, Papa, jenès la sitou, Seyè Dye, beni maten an, se pou legliz yo beni, se pou dyak yo beni, Seyè Dye, Papa, chak travay, Seyè Dye, Papa, nou mande w touche nou maten an, pèp ayisyen an nan men w, Seyè Dye, Papa, yo gentan pare wi, Seyè Dye, dega yo pral fè, Seyè Dye, 7 fevriye. Men nou mande w, Seyè Dye, ou menm ki te kreye nasyon sa a, mete lapè nan kè yo, mete trankilite nan kè yo, Seyè Dye, fè yo konnen kòman pou yo viv. Se pa dyab la ki te kreye yo, se pa, Seyè Dye, voudou ki te kreye yo. Seyè Dye, Papa, yo ap pratike, Seyè Dye, Papa, yon vye relijyon. Yo kwè dan la relijyon. Seyè Dye, Papa, yo kwè nan dyab la. Men Seyè, se pa dyab la ki te kreye yo. Okontrè, Seyè Dye, dyab la, se li ki detwi nou. Se li ki separe nou avèk ou, Seyè. Maten an, beni nou. Beni chanèl sa, Seyè Dye. Beni chak abòne nou yo. Beni chak moun ki pral abòne nou yo. Se pou travay sa vanse. Se pou travay sa etann otou de mond lan. E nou lonje men nou, Seyè Dye, nou leve men nou devan ou. Menm jan nou leve men nou, se konsa pou travay sa vanse. E sèvitè nou ki avèk nou, Seyè Dye, Papa, se pou toujou touche l, avanse avèk nou. Gwoup a sòlda nan men w. Seyè Dye, Papa, nou te kreye paj sa pou li espesyalman. Gen nan moun yo, Seyè Dye, ki malad nan gwoup la. Nou mande w touche yo, Bondye. Fè gras, Seyè Dye, Letènèl dèzame. Fè sa pou nou, Bondye. Si nou priye w, Seyè, nou pa bon, nou pa diy, men nou priye w avèk padon peche nou yo, nan le non de Jezi ki viv, ki rèy dè mentenan a jamè. Glwa a Dye. Nou mande w pataje, pataje, pataje. E fè sa pou nou. E rete avèk lapè Bondye. N ap retounen ankò pou yon lòt videyo, yon lòt jou.